De zanmi, amis de longue date, Réplicain et Fabio. Malgré les différents problèmes de la vie, ils restent toujours amis. Réplicain est toujours disponible pour Fabio et Fabio, de son côté, est toujours là pour Réplicain. Mais une fille, une fille va peut-être tout chambarder. Réplicain est profondément amoureux de la petite amie de Fabio, son meilleur ami de longue date. Mais comment dire à cette fille qu'il est fou amoureux d'elle quand cette fille-là occupe une place primordiale dans le cœur de Fabio? Mais lorsqu'une personne t'aime sincèrement, elle n'a même pas à te le dire. Tu le sais simplement par la façon dont elle agit avec toi. Antouka brother, sorry man. Sof ke m pa renmen wè kote yap britalize fi nou. Et Fabio dans tout ça? Est-ce que cet amour doit rester caché pour sauvegarder leur amitié de longue date? Réplicain et Fabio. À suivre, Amour caché. Mwen fout ou deyò lakay mwen tande. Fout ou deyò lakay mwen. Pran do m mete m deyò non. M pap ka mete w deyò. Pran do m mete m deyò non. Ou lakay mwen la, kounye w ap vin fè m menas. A tout ou vin fè betiz ou m vin kote w. Sa se yon menas. Wè, wè kote m ye? E pa ni mou. W ap mete w deyò. Wè kote m ye e pa ni mou. Èske w pap mete w deyò? Mete m deyò non. M fè swaf dlo pou separe m avè w la, limena. Ou pap fout ou deyò la? M fout kraze tout sa k anndan an la. M ap, m ap, m ap pran tande. Talè. Fout ou deyò, fout ou deyò lakay mwen. Deyò! Ey, talè! Talè! Oh! Ou pa bay? Bay non. Fout ou deyò. Ale! M ap pran. M ap ka ba w, pa ka m fini. Wè m ap fout fè zòn nan kite w kanmenm. W ap bezwen pati boo. Salopri, vin fout nève m nan kay mwen. Nève. Yo freo sak gen anba w man? M pa kache di w, e ou m ap chache depi yè, m pa ka wè w. Oh, tout yè m ap rele m pa jwenn ou non man. Zen an melanje wi. Kot telefòn ou? Ah, non men telefòn mwen la wi. Li pa sone non. Ou wè apèl manke yo man? Non, m pa wè anyen non. Oh oh. Gen zen wi. Sa k gen menm? Ayy! Replikan k ap fè lapli e le bo tan. Ebyen gen, sa k gen menm ankò? Replikan ou wè k ap plede moutre l li sousye de tifi a konsa, li pa vle batay fèt nan relasyon an. Ou pa sou men w? M pa konnen, sof ke m konnen sa k te pase a Fabio a, sa fini men sa k gen ankò? Ah! Li fini? Replikan pa lòd dèyè moun tande. Dèyè madan Fabio li ye wi. Se pa vre papa. Oh oh, m di w dèyè Yanick li ye. Tonnè kraze m pa kwè bagay sa. Ah ah! Ou fou menn. Replikan, oh oh, Replikan di menm di m yon bagay. Bagay sa tèlman fè m sezi. Replikan di ke si li devwale sekrè sa, ap gen san. Sa sa vle di? Menm ke sa m pa kwè mwen. Nèg sa yo twò zanmi menn. E ti frè Replikan misye ye, jan nèg yo ye menn. Genlè bliye menn. Ti frè Replikan. Men ti fason yap viv menn. E Yanick ki ti sè Replikan? Ah. Ou pa sou men w. Kale je w non, ou nan dòmi toujou? M pa nan dòmi, men sof ke men m pa ka kwè bagay sa men. Nèg yo twò zanmi men. Enben Replikan li menm e dèyè fi a li ye tande. Dèyè Yanick Replikan ye. Hum. Ban m poze w kesyon. Sa k fè w wè sa menm? Di m byen. M pral ba w. Replikan avè m la a. Nou rankontre pi ba a la, nan kafou 3. Ou te wè misye? O o. Ki te jodi a? O o. Wi, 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 wi. Sa poko gen bon dezèdtan non. Wi, mwen a Replikan. Enben, esplike m monchè, sa k fè w. Replikan, pandan m kanpe, m ap pale. Bagay la ap domine m. Epi, e konsa l vin parèt. Ou konnen, depi w wè moun nan, w ap site non l, depi lantò l ap parèt rapid. E konsa l ye. Li parèt konsa, lè l parèt, li di, o, sa nou ap pale poko konsa. M di, a, bagay la k ap domine m. Lè m di ki bagay, m esplike l bagay Yanick ansanm avèk mari l la. Sa te pase a ba semèn pase? Egzak! Lè w gade wè li di m, o, misye pa t dwe fè sa. Si w wè jan l ap, ou gad vizaj li wi, kòmsi l anvi batay ankò wi. O, misye pa t dwe fè sa. O, ou pa dwe kenbe fi nan kòlèt. Depi Replikan la, li pa vle wè l, l ap bat fi. Li di l an ògèy wi. Nèg la ka toujou nan kont a madanm li, ka toujou, lang a dan pa m pa mòde. Men sof ke mwen m pa rantre pou m panse m pral di misye yon bagay avèk fi a tou li menm, ou konprann non? Frero, m pa kache di w, a ògèy, ògèy sa Replikan di bagay sa, ògèy lanmou. Ou konn sa k pwoblèm nan? Replikan rive kanpe, kanpe anfas mwen konsa wi, dezèdtans la wi sa ye la. Yo, yo, banm di w. Oh, oh, misye pa konn fè lanmou! Yo, ki dwa w? M pa ba w manti, m pa kwè sa w ap di a la menm. Sa yo ka met sèl a piman ladann la. Men, men, ey, Replikan menm di, fi a gade la on lèy, on lèy damou, on lèy. Jan w pale a la papa, ou vle ou renmen fanm lan la, jan w pale a la, jan w met sèl a piman la, ou renmen fanm lan? Ou Fabio a? Ou serye? E jan w pale a, ou ka Fabio a la, wi menn. A monchè, mwen, mwen. Men pa non li menn, ou ka pale konsa menn. Men, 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 mwen, e mwen k veye bagay yo. E si w konn bagay la vre ou menm? Bon, m oblije kwè pase Replikan, Replikan, Replikan di konsa o, misye pa gen tan pou l fè lanmou. Non monchè, a vre monchè. Ou pa ka kwè ou menm, nèg la pa non li ye monchè, w ap met sèl a piman nan bagay la ou menm. Olye ou ta kalme bagay la, w ap mete moute l. Non mwen menm, tou lè 2 nèg yo patnè m, mwen m ap veye. Ebyen. M pa vle erè fèt. Fabio patnè w li ye, patnè w, ok, ok, 3, ok, tout nèg yo patnè w, poukisa e pou e misye ap met anba ou menm? Wi, men, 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 poukisa, pa gen lòt, plen lòt fi sou latè, poukisa Replikan pa al nan bouda yo? Oh, sa tout nèg la nan bouda fanm lan menm? Li nan bouda l! Yo, yo pa vre tande papa menn. Pa fè sa tande papa. Wè, wè, wè Replikan patnè nou li ye menn. Misye yon nèg cool li ye menn. M pa kwè misye te ka. Bon, depi lontan mwen pa ka bay renmen lakay ou. Depi lontan mwen ka bay renmen la. Menm lè w wè verite a ou pa vle bay. M pa wè l mwen menm. E ou k ap di la, jiskaprezan. Bonswa kòmè cheri. Oh. Ou pa pase wòb, ki Mira? Ki Mira? Ou konnen m pa menm gen sèvant jodi a la. Te kwè se vagabon nan sot vin la vin nève m la ki ban m travay sa pou m fè la. M pa konprann sa w di a, eksplike m sa w di a. Kòman eksplike w la? M fin di w yon bagay, kounye a w pran nèg ou an w al di l sa, pa vre? Alòske se nan avantaj ou ke m ye. Se konplo nou. Gade lapèn sot la ou menm w annik parèt. Konnen w konnen sa l te vin fè ansanm avèk mwen la. Ou konnen sa l te vin regle, pa vre? Non cheri, tande, ban m pale avè w. Ban m pale avè w byen. Ou te voye foto sou WhatsApp pou mwen, pa vre? Kisa m fè mwen menm? Mwen montre l foto yo. Ou di m konsa ke se mwen menm ki voye foto yo ba ou, pa vre? Wi, m konnen, m konnen pa gen zanmi vre, se nèg ou, ou pa konprann, w ap pwoteje nèg ou. Paske mwen menm ki zanmi w. Èske w ka tande m Jina? Non, m p ap tande w. Paske m toujou vle byen pou ou. Vye vakabon sa, m pa wè sa l itil ou. Li pa itil ou yon merd. Gade, wè lontan, lontan ou te pi fre, ou te pi bagay. Bon, wè, wè grèf sa nan tèt ou an, m byen kwè li gen nenpòt yon mwa nan tèt ou. Alòske lontan, lè n te konn mennen ti vi nou, se chak 3 jou, ou te konn ap chanje cheve nan tèt ou. Nèg sa pa p regle anyen pou ou, m p ap tande w, oke? Kòman w ta vle pou l pa konprann ke se ou menm ki di m sa paske ou pi bon zanmi m? Kòman w ta vle sa? M pa wè nèg la fè anyen non menn. Enben n ap swiv. Epizòd la ap kontinye pa vre? Ah jan nèg la cool la la menn pou nèg ok pou nèg la ta gen foli fanm menn fanm Fabiola file menn. Pa gen pwoblèm. Wè sa raz menn. Pa gen pwoblèm. N ap swiv epizòd la. Yo e ou ka met sa la pi mwen pa pran lanmou non Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Si gen epizòd 1 ap gen epizòd 2. M pap tcheke ankò non papa. Wè de kòman wap pale menn de nèg la m pap tcheke ankò papa. Paske ou vle menn ou ka met sèl a magi nan bagay la menn. Ah ok. Kòm e mwen kap met sèl a magi a. Piga lè li fin epi sèl a magi a. Ey bon m pale avèw, jan w pale la pa pale konsa non menn. Piga lè sèl a magi a fin mete epi sòs la bon. Fabiola pale konsa jan w pale a. Wa vin avèl devan diri m. Ah? Wa vin a sòs la devan diri m. Ou twò ap trip ou menm menn. Ou vin sizonnen diri m. Ou wap trip nan malè nèg ou menm. E nan malè Fabio ap trip la, ou konn sa? E pa malè non. On nèg plen fanm sou latè chache lòt. Jan w pale, jan w pale, jan w pale de replikan, sa vle di Fabio pa gen fanm li menm. Li a yon lòt fanm lap target. An m mèt tande papa. Bon joure m, joure. Wè, wè, kounye a, sèl nèg ki te ka kwè nan mwen an, li pa kwè. Pa gen pwoblèm. Epizòd la ap lage. Gon epizòd 1 lage, on 2 lage, 3 lage. N ap tann rès yo. Epi, mwen menm e la m ap wè. M ap wè. E lè zen an pete, lè kaka chat la gaye, m ap la mwen menm pou m ranmase l. Pou m mete l sou kote pou m ap gade l. kalomni, m p ap tande w. Epi ou konn sèl sa m ka di w, ou byen fèt, ok? Ou byen fèt. Mon amour! Ou p ap jwenn mwen ankò, ok? Wi. Gade mò w ap pase fò fache konsa. Kisa k fè m fache konsa? Ou pa wè sa nèg bwa sot fè m la? Cheri, ban m di w, m ap jere sa. Nèg bwa sot manke bat mwen la wi. Mwen di w m ap jere sa. Li menase m, li manke fout mwen yon kalòt. M p ap ba w manti, ou wè si m te fout mwen kalòt sa cheri, m ta pral Latibonit pou li gade si men li ta wè ta m koupe yo ta koupe men an. Ou konnen m pa nan kaka avèk sa. Ou wè m te fout mwen kalòt, sèt fwa si se yon baton m ap ba li. Ou pa bezwen enkyete w m ap jere sa cheri. Ou pa bezwen fache, kite w byen chèlbè pito w fè kòlè menm. M byen chèlbè nan kisa? Ou pa wè nan kisa l mete m la? M pa konn depi kilè m manyen w mò. Imajine w youn nan nèg mwen yo ta vin la kounya. Kòman w pral gade m? M ap jere sa cheri. Mèsi paske w konprann mwen. Mèsi paske m konprann ou byen fèt. M p ap di w anyen ankò. E ou byen! Si w pa di m, kòman m ap fè konnen? Wow, ou mennen nèg ou a vin bat mwen la toujou. Non cheri, epi tou pa janm di e bagay konplo non. M p ap janm trayi zanmi m pou yon nèg. Antouka, ban m di w yon bagay. Ou wè lè w ap jere afè w ansanm avèk nèg ou jere l a nèg ou pa foure m nan lo, oke? Wè, epi tou, ou wè nèg sa, se li k ap koz amitye m gate ansanm avè w, m di w sa ui. M espere ke w reflechi. W ap chwazi ant nèg ou an e mwen menm. M fini. Èske w wè nan kisa Fabio mete m? Kèt mesye. Oh la la. Baz, sa w konn fè m pull up sou w la? Sa k cho menm? Ou konnen Jida fè m yon kaka frè. Tou nan kont a moun ou menm. Ou konn sa k genyen? Sa l fè w la? Baz, m sot kase met nan men manzè la baz. M sot kraze nan men l nèt frè. Yo, manzè menn, manzè wè m ap pale avèk yon ti fanm frè. Manzè pran foto a baz. Manzè pran foto m baz, pote bay Youni menn. E Youni menm vin kraze nan men mafya. Ebyen m pa di w. Bagay zen w ap regle. Ban m di w, depi nou pi piti konsa nou p ap tande pi gran, se toujou konsa n ap pase. Kounye a gade nou ap site pami Jina, Youni, ou konprann? Bagay zen k ap brase. Ki zen? Ou konnen m konn nan zen menn. E pa nan zen w ye la? M pa nan zen frè. M gentan konnen depi w al kay Jina w ap pran frap. Kaka misye ap di m la menm. W ap toujou di m ap di kaka menn. E tèt ou pou m fann menn pou tande moun menn. Ah menn. M ap eksplike w bagay m konn sa m ap di w la menn. Yo m panse ou k t ap konprann mwen kounye a ou k ap fè shit menn. Ok pale avè m. Li fè foto, li voye bay Youni. Yeah man. Ki reyaksyon Youni? Ou pa konn ki fanm Youni ye man. Sa Youni fè? Youni ap banm kalòt man, Youni ap leve men nan figi m frè. Te dwe pete tout je w my nigga. Wi. Te dwe pete tout je w. Imajine w byen, ou gen Yannick man yo. Ki fanm sou katye a ou ka konpare avèk Yannick man? Kaka Yannick misye ap di m la man. Pa pale m de fanm sa tande papa man. M di w lè m ap pale de bagay lòt ti fanm man avè w frè, met Yannick sou kote man. Pa fè m sa man. M ap pale de Youni avè w ap foure Yannick man. Oh, Manego Dewin. Yo Dewin, sa k gen menm? Sa k ap fèt menm? Poze papa. Poze misye. Sa k gen la menm? Pil pwa k ap fèt wi. An ba w menm. A bon konnen nou la n ap jere bagay yo. Yo menn, ki jan bagay yo ye menn? Ki jan sa te fini menm? Ya m te jere tout bagay wi menn. M te jere tout bagay. M te rele Fedna pou m te pale l pou jan sa te di m nan. Pou m te pale de Yanick epi. Mwen te konfime tout bagay sa m te di w la? Bon, m ka di a mwatye se wi. Epi li te, li pwomèt mwen l ap pale avèk, l ap pale a Yanick, men m gon presantiman l poko paske ou konnen l pa gen tan l al travay, bagay sa yo. Men antouka tout bagay ap jere kanmenm. N ap met, n ap met, n ap met ti sipeyans. Kòman Fedna ye menm? L la pase, ou konnen, ou renmen bèl timoun, l ap fè bèl timoun. Ou konnen m renmen fanm sa anpil menn. Fedna mwen renmen anpil wi. Sa w vle di pa la? Oh m renmen l menn. Oh sa w ap di la menn? Waw wè ou ka renmen wè si te bon ou ka renmen l. Fò w ban m kontak ak li menn. Devin m pa konprann ou, tèt ou genlè pa bon menn. Kòman sa menn? Pou m ba w nimewo kouzin mwen, pou fè kisa? Sa vle di w gen pwoblèm pase m mande w nimewo kouzin ou menn? Yow, ou konn sa w ap bezwen nan lavi w? Ou wè nan moman la, m pap ba w manti w ap banbile. Men w ap bezwen yon grenn fanm nan lavi w, lè w sou kabann lopital. E valè fanm ki genyen menm? Lè yon malè rive w ta dèyè bawo prizon zanmi m. Lè sa, bouch ou sou mwen papa. A mwen papa. W ap konn valè Yanick. Ebyen frè m, kòm se sa w te vin di m, m kontan wi frè. Ou mèt lage pye w wi. Kounya w ap fè moral mwen, ou dèyè ban m konsèy. Ah, yo, ou vin pa ka frè m ankò. Bon si w pap tande pi gran. E pa tande m pa tande w menn. Yo, lè m ap pale de yon fanm avè w pa foure Yanick frè. Sa k pase menm? Yanick gen tan pa l menn. Li gen lè pou n pale de ou wè lè m ap pale de Yanick avè w, m annik pale de li frè. Lè m ap pale de lòt fanm, pa enkli manzè bro. M ta renmen w konjige yon vèb Yanick au futur pou mwen. Ah Yanick kouran tande menn. Al beye a tout Yanick kouran tande. Sa vle di w moutre m ke fanm sa w pa gen rèv pou li. Baz, m chaje fanm frè. Èske w wè Yanick ka nan may mwen nan moman la? Ebyen ok frè m. Kòm ou pa vle ale mwen m ap ale kite w la. Lage pye w papa Yanick kouran. Se li kè. pale m de Yannick, man. Yannick gentan pa l, man. Mwen ap pale nèg a de lòt fanm mwen bay, fanm mwen fache, man. Ap mete m chalè, ap pale m de Yannick, man. Fè li kè, ti mawozo. Yo brother, wè, lè w kòmanse gate san. Jis renmen moun nan. Yo brother, wi, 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 Ah, monchè, bon, sorry la, non, non, Dewin, Dewin, non. Dewin, non. Jalou, jalou konsa menm. Dewin, non. Ah, monchè. Mwen menm, wè. Ya patnè m ou ye? Gade. E se pa patnè m ou ye? Dewin. E se pa yon pwoblèm bon nimewo telefòn m mande w. M ka ba w tout nimewo. M pa ka ba w nimewo kouzin mwen, kòman m ba w nimewo kouzin mwen an? Kòman m ba w nimewo kouzin mwen an? Yo brother, jan w fè nou gouye tande baz. Yo, wè, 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 wè. An veye w tounen vin m ale. Yo wè, sa w pa vle a fèt tande. Fò mwen m avè l kanmenm tande. Kòm solèy la tonbe, mwen vin la. Ban m di w bagay. Poukisa w pran Yannick, hein? Ou pran Yannick pou moun ki san fanmi, ki san zanmi, ki san pèsòn? M pa konprann ou. Kiyès ou ye? Hein? Di m kiyès ou ye? Kòman w fè oze w pou w ap leve men sou Yannick? W ap fè l pase mizè. Non sèlman m konnen w se ou te yon vye moun, men m pa t janm panse w t ap oze rive nan limit sa pou w ap leve men sou li. Di m byen, ou pa pè tèt ou? Hein? Pale ou mèt pale avè m w ap pale wi. Kisa w vle m di w? Ah kisa w vle m, kisa ou vle pou w di m? Jan w pran m nan la ou pa menm kite m di w anyen, m pa eksplike w anyen. Bon ou wè, ou gen chans. Ou gen chans, m parèt la jantiman m vin pale avè w. Men sinon m t ap annik vin la, se katouch m t ap vide nan tèt ou. Sista ban m di w yon bagay. Woy, kiyès ki sista w lan? Tande m, tande m cheri. Tande l nan kisa? M konnen Yanick e sè w li ye. Se toujou kòmsi ou t ap toujou pran pou li. Men ban m di w yon bagay, gen yon pakèt moun kòmsi k ap moke tèt Yanick. Fò w konn sa. K ap plede di l konsa ke m pa bon pou li. Ou wè sa m di w la? Answit, ekout, ban m di w, tande m, ban m di w byen. Paske jan w vin ou pran m nan la, se kòmsi ou te konn yon bagay. E pa eksplike yo eksplike w? Si w tande yo, fò w ka tande m tou. M ap tande w wi, jiska mentnan la e ou m ap tande wi. Ou konnen m renmen sè w la anpil. E m pa t ap janm gen kouraj pou m ba l kou tou. Se sèlman li gen zanmi l k ap monte tèt li, k ap di l konsa ke Fabio pa bon pou li, Fabio dis, Fabio dat. E sa k fè l ret avè m toujou, se paske m konnen l renmen m. E sa k fè l avè m toujou. Kòmsi, ban m di w yon bagay, gade, gade w byen, byen gade w, pou w wè si w sanble avèk yon moun pou Yanick ta al ranmase. Non sèlman li gentan fè erè a, li gentan ranmase w, ke m pa t menm vle menm, kounye a ou oze w ap leve men sou li, kounye a w ap vin di m ke Yanick renmen w, se pa t w te renmen w. Renmen kisa? Sa k renmen? Talè, ban m di w, atout m eksplike w bagay la jan l ye an. Eksplike kisa? Ou still ap pale konsa nan ton sa? Oh! Ban m di w yon bagay, wè sa se premye e dènye avètisman m vin ba w la. Wè le jou m ta tande ou ta leve men sou Yanick oubyen ou ta fè l yon bagay ki mal paske m deja konnen w se yon move moun paske nan plan moun ou sòti an ou pa ta ka sòti bon menm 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 nan fanmi sa w sòti an ou pa ta ka bon moun menm kòm ou fè yo toujou di manman fè pitit li pa fè santiman mwen se pa mwen ki fè Yanick se sè m li ye m pa ka fè santiman l m fè tout sa m te kapab pou li pou m te ba l yon bon edikasyon men ou menm l al ranmase a gentan fè m rayi l. M rayi l, m rayi l amò, e m pap janm sispann rayi l, paske moun tankou l pa moun pou Yanick te menm gade nan chemen menm, pou l ta al pran kòm mennaj. Talè, kisa k pase ki fè w ap pale konsa nan ton sa a? Paske, ou pa ka oze w ap leve men sou li, wè. Konbyen fwa m di w? Wè se pa pou sèl bagay m t ap peye de twa vakabon nan lari a m fè vin rache dan nan djòl ou. Pandan ke w tande yon bò, ou pa menm tande lòt bò a epi tou. Ki bò m ta vin tande? Kisa m ta vin tande nan ou? Kisa w ta pral di m pou m al konvenk mwen? Bon m gentan konnen se yon vye moun ou ye, kisa k pral sot nan bouch ou ki bon? Di m, kisa w ap panse k ap sot nan yon bouch tankou yon moun tankou w ki ka fè ki ka konvenk mwen? Hum? Ou serye? Ou menm? M p ap di w sa yon dezyèm fwa. Wè Yanick, kòm m pa ka fè l kite w paske m pa vle, m pa ka abandone l lanmou tou. Wè le jou m ta konnen w leve men sou Yanick ankò, mwen menm avè m w ap jwe. Mwen fè m di w m pa leve men sou li. O mon Dye, l ap plede ankò. W ap plede ankò wi. Si m pa fè l, di w m fè l. E sa w vle tande, e sa w vle tande a, e li pou m di w. Antouka, kòm se jèn gason w ye, m pa vle fè w mal kounya. M di w pa leve men sou sè m, men le jou w fè l ankò, w ap jwenn avè m tande. E w ap rejwenn avè m ankò, mwen di w sa. Ou gon prèv? Ou gon prèv de sa w ap di a? Ou gon prèv de sa w ap di a?